Mesye, reveye nou, mond la ap chanje sou nou wi. Mond la ap chanje sou nou. Lontan, on fi di w konsa, depi e li k fè manje a, depi e li k fè manje a, li ka separe l men li pa ka manje manje a. E pa kounye a non. Kounye a si w pa kanpe kot manje a ap separe a, ou ka pa jwenn wi. Lontan, ou sot travay, fi a mete w chita, l ap grate tèt ou, epi l ap mete ti manje nan bouch ou. Li di w konsa, pran ti kiyè ankò, pran ti vyann, ou pa ret anpil, ou prèske fini. Kounye a, w ap manje manje a, gon moun rele w deyò a, w al kote l, lè w tounen w pa jwenn manje a. Ou kouche, ou fè yon ti dòmi, ou kite rès manje a, lè w leve pita, ou di kot manje a? Li di, o, ou te bezwen rès la? M te separe l wi bay timoun yo. Manti li k manje l. Lontan, tout ti fi te di w yo gen 10 dwèt yo. 10 dwèt la, kòdon ble. Ti fi a konn fè manje la ba w bon ji grenadya, bon ji grenadin, li konn fè bon ji papay, bon bagay. Kounye a, lè yon fi di w li gen 10 dwèt, ou konn sa l konn fè? Men ni, 8 dwèt pou kenbe yon telefòn, 2 dwèt pou tape. Men kòman fi gen 10 dwèt yo kounye a. Kounye a, tout ti fi 5, 6 an gentan gen 10 dwèt yo. 10 dwèt la nan sa wi. Kounye a pa gen fi k al sou dife prèske fè manje ankò non. Nan jenerasyon kounye a wi. Fi lontan konn fè manje wi. Men fi k gen kounye a yo, jenn ti medam k ap leve kounye a yo. Se medam òdè yo ye. Se medam pla anpòte. Se medam pizza, se medam fast food ki gen kounye a la. On gason, sanble si w bezwen manje yon vyann, pito w kòmanse konn kòman pou yo netwaye l. On nèg kounye a la, fò w konn kòmanse konn filange pwason, fò w konn kòmanse pou kwit manje w. Paske m gen enpresyon nan zòn 2025, ou mèt make sa m di a. M gen enpresyon 2025 e gason ki pral fè manje bay fi kounye a. Lè yon fi pral di w l ap pran yon gason, li di w l ap bezwen nèg ki konn fè manje. Make m te di nou sa tande! Avan lontan, e nou k pral fè manje bay fanm.